tèlman bay manti, menm sou pwòp tèt ou bay manti. Pouki w ap travay nan yon restoran, ou oblije di moun w ap travay nan biwo? Pouki m abite nan yon ti chanm kay, m oblije di moun nan m abite nan yon chato? Pouki lè w pral nan peyi w, w ap achte gwo rad, gwo mak pafen mete sou w pou fè moun panse afè w bon? Sepandan aletranje, menm rad w achte yo poko peye yo. Ou sou manti. Aletranje, tèlman afè w pa bon, se diri a lèt w ap manje chak jou, lè w rive Ayiti, menm poul la, m pa ka manje l. Ou sou manti. Ou chita menm dlo ou pa jwenn, w ap chita la nan yon bon solèy, w ap travay, w ap bwè dlo, lè w rive Ayiti se dlo kouligann pou w bwè. Ou sou manti. Poukisa m ap mache nan tout nèj, nan tout labou lè m rive isi, epi lè m rive Ayiti m pran pòz m pa ka janm bwè yon ti dlo. Ou sou manti. Poukisa m ap travay isi, m devan blan m pa ka di yon mo anglè, lè m rive Ayiti m pran pòz m pa ka pale kreyòl. So yes but. Ou sou manti. Pouki lè m ap manje yon pye poul m oblije kanpe sou balkon pou m fè tout moun wè m ap manje vyann? Pouki m oblije lè m ap manje m oblije mete l sou Facebook pou m fè tout moun wè pou m ensilte lòt yo k pa ka manje? Pouki m enstale m bon machin nèf m fè foto avè l m voye l bay moun sepandan menm yon bisiklèt m pa genyen? Ou sou manti. Sa peyi m se pou mwen m ap antre ladan l m plen kò m a bijou sepandan m konnen youn pa lò vre tout se fake tout se krizokal. Manti. Poukisa lè m antre nan peyi m ap lwe gwo machin sepandan aletranje menm chanm kay mwen m pa ka peye? Ou sou manti. Paske Bondye ba w chans pou fè timoun aletranje, menm kreyòl la ou pa vle l pale, menm radyo ayisyen ou pa vle l tande, sou pretèks ou menm ou pale anglè tankou blan an. Ou sou manti. Pouki w ap mete yon pakèt vye krizokal sou ou, pran lari avè l, fè moun panse afè w bon, epi aswè yo vin kase kay ou? Ou sou manti. Pouki w pa menm ka posede yon ti telefòn, ou oblije ap achte gwo mak telefòn voye bay moun, fè panse afè w bon? Ou sou manti. Pouki m oblije tèlman plen kò m a makiyaj, m vin tounen grimèl, epi kwè m benyen m tounen blak? Sou manti. Pouki w sou yon bisiklèt w ap mache, kou yon moun rele w nan telefòn, Hey, tu tournes à gauche, tu tournes à droite, pou fè moun konnen se a chofè w w ap pale? Ou sou manti. Pouki w ap travay nan Florida nan koupe zèb, ki pa dezonè ditou, ou oblije fè moun konnen w ap travay nan Mezon Blanch? Ou sou manti. Poukisa w lakay ou w ap manje yon ti diri blan, ou oblije fè moun nan konnen se nan restoran w ye w ap manje zwa? Ou sou manti. Poukisa w ap travay pou 8 dola lè, ou oblije fè yon moun konnen chak semèn w ap fè 1000 dola? Ou sou manti. Pouki m tèlman mete mekòp nan figi m, m plen tout figi m a sin, kwè m lave figi m chèche yon sin m pa wè l? Ou sou manti. Pouki m oblije gen tèt kwòt lè fini lè yon moun wè m li wè m cheve long kwè m pral dòmi chèche cheve m pa wè cheve? Hehey! Ou sou manti pi rèd. Gad yon koze. Men! Ala pèp ka viv sou manti mesye. Bon tan mwen manti genlè se fanm ou li ye. Mesye dam oo. Poko janm wè pèp bay manti konsa mesye. Pa ayisyen sèlman non. E tout wi. Bon blan bay manti pi rèd. Èske yon moun ka fè tout vil ap bay manti? Nou tankou mesye kap vann lajan ameriken an Ayiti yo. Pil kòb ameriken nan men yo se pandan chanm kay yo yo pa ka peye. Sou manti. Pouki w oblije mete tèt ou nan yon nivo, nan yon wotè ke w konnen w poko menm rive la? Sou manti. Pouki pou al pale avèk yon fi, pou l bon ou oblije plen l a manti? Paske moun sa renmen manti. Pouki a chak fwa m ba w verite w kouri dèyè m, men kòm m ba w manti w pran l? Paske l renmen manti. Eskize m sa m pral di a, men gen moun pou w vire avè l se manti pou w ba li. Paske l renmen manti. Lè w ba l verite l soti pou l manje w, men kou w ba l manti al souri. Paske l renmen manti. Gen moun chak fwa w ap bat pou ba l yon verite, li detounen w se manti a l bezwen. Paske l renmen manti. Gad jan yon pèp renmen manti mesye. Bay manti vient du diable. Pa janm mete tèt ou nan nivo w pa ye. Toujou prezante tèt ou nan nivo w ye a. Se 2 dola m posede, m di w m posede 2 dola. Pou m koze avè w, pou w renmen avè m, si se manti pou m ba w, m ap jwenn yon lòt moun, Bondye ap mete yon moun sou wout mwen. M pa oblije ba w manti pou m satisfè w, epi sepandan mwen menm anndan kè m m konnen m pa alèz. Pa bay manti. Tande sa m di w? Pa bay manti. Bay verite, menm lè l boule. Mwen se zanmi w, frè w, Pastè Marques Dumerand. Ou ka follow m sou Facebook, sou Haiti Media, foto nèg mawon sou li a. Ou ka follow m tou sou YouTube. W ap wè m a yon gita nan men m m ap jwe. Mwen se frè w. Pa rayi m tanpri. E si w rayi m tou, lapè Bondye avè w. Babay.